E n ap eseye franchi rapid. Mwen vle pa kòmanse salye ou e mwen vle di w bonswa e mesye senatè prezidan Guy Philippe. Donk se yon plezi absoliman pou mwen resevwa w nan plato sa pou sware sa la, kote ke nou pral gen pou nou fè ti pale ansanm e bay ti blag an menm tan. E m vle w konnen mwen menm mwen fè yon show a karaktè komik, kote ke m bay anpil ti blag e osi mwen fè politik ladan ni. E men la nou pral enjoy tankou se 2 zanmi, 2 blòdè k ap enjoy. Ou konprann sa m di w la, men menm tan tou n ap respekte nòm etik e pèsonaj ke w ye a, moun ke w ye a, men nou pral bay ti blag san strès. Nou pral enjoy, bay ti blag ansanm paske yon nan bagay ke m vle moun yo konnen, se pa lè ou bezwen mete w trè serye pou pale ki vle di w ap pale bon koze. Ou ka ap ri epi w ap pale bon koze menm jan avèk Molière ki te konn ap korije mès an riyan. E donk e ou se moun tankou tout moun menm jan avè m, moun tankou tout lòt moun yo. Donk moman an rive pou nou kòmanse fon ti pale san deranje epi san okenn limit osi, e nou pral pale avèk verite klè, e nou pral eseye rejwenn opinyon pèp la jan l ye nan lari a. Men avan mwen kòmanse, m vle pa di yon bagay e mande w an kèlke mo, Guy Philippe, anpil moun konnen w kòm yon revolisyonè, anpil moun konnen w kòm èks senatè e kandida a la prezidans, anpil moun deja tande sa nan lari a la. Donk Guy Philippe moun konnen kòm yon moun ki trè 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 fouge antre e anndan politik nan kominote ayisyèn nan. Kiyès ki Guy Philippe pou mwen? Kèk bagay anpil moun nan jenerasyon pa m nan e pa t viv de ou, èske w ka eksplike nou an kèlke mo kiyès ki Guy Philippe si w t ap defini tèt ou jodi a la? E bonswa Ralph, bonswa tout moun e bonswa e moderatè yo, bonswa tout moun k ap koute n yo, se yon plezi pou n ansanm. E bon, e defini tèt mwen se yon bagay m panse ki ase fasil e rapid. M se yon jèn ayisyen ki fèt Pestel nan depatman Grandans. E aprè etid klasik mwen, mwen al Meksiko e answit m al Ekwatè nan akademi. Epi m tounen an Ayiti, e dabò m sèvi kòm sekirite prezidansyèl, yon ajan sekirite prezidansyèl, dezyèmman komisè Wanament, e aprè komisè Dèlma, answit responsab polis administrativ nan depatman Nò, e jiskaske m al an egzil. Mwen retounen an 2004 avèk depa e prezidan Jean Bertrand Aristide, e depi lè sa, e nou la, n ap milite, n ap wè kòman pou nou kab chanje sitiyasyon an, chanje kondisyon lavi moun an Ayiti. Bon, byen antandi, mwen se yon moun ki gen yon seri de bagay trè radikal, e m rekonèt li. E nan sa m kwè a, m kwè l, m kwè l ak tout fòs mwen, m kwè, m pre pou m fè nenpòt ki sakrifis e pou m e ta wè sa m ta anvi wè a e reyalize. Donk, men tout sa m fè e jiska jodi a, se toujou nan lide pou nou retire Ayiti nan twou ke l ye a la. Donk, mèsi. Bon bagay, bon bagay. E jiska prezan, e nou konprann ou a 100%. E san nou pa pèdi tan, m ap eseye kòmanse a antre e yon ti kras pi fon pou m di. E nou konnen, e mesye senatè Guy Philippe te resevwa fòmasyon militè pandan ou te jèn, jiska dat toujou jèn gason, jèn gason. Men ki prensip fòmasyon sa ki te nan ou jiska jodi a? Ki prensip sa ki te nan ou jiska jodi a? Bon, m ap di w ke nan kote m etidye a, non sèlman ou pran fòmasyon, men fò w sòti tou avèk yon lisans. E m te bliye di moun yo tou ke m fè etid an dwa e an Ekwatè, nan inivèsite Loja. E gen lòt moun ki sòti avèk administrasyon, men mwen, mwen te chwazi dwa. E donk, se konsa. Kisa l kite pou mwen? L kite yon kesyon de renmen peyi w, e onè, lwayote, e a peyi w, a drapo w. Pa yon moun, pa yon endividi, pa yon prezidan, yon premye minis oubyen yon nenpòt sa l ye a la, men a peyi w e a pèp ou. Donk, m panse se sa l kite nan mwen. E anvi tout tan sèvi peyi m, sèvi pèp mwen. Bon bagay. So, jiska prezan, èske w toujou konsidere tèt ou kòm yon militè ou konsidere tèt ou kòm yon politisyen nèt ale? M konsidere m kòm yon patriyòt. M plis konsidere m kòm yon patriyòt. Yon moun ki renmen peyi l ase pou l fè nenpòt ki sakrifis. Ok. E lòt kesyon m vle poze w ankò, e jiska prezan m panse n ap byen pase, m pa deranje w, nou respekte lè nòm. E kesyon ke m vle poze w, si w te kapab retounen 20 oswa 30 ane dènyè yo, ki desizyon w t ap pran ki te ka pote yon lòt chanjman a sa w ap wè e sa w ap viv jodi a la? Di moun k ap koute live la bò kote w pou l ap fon ti desann volim telefòn nan tou piti. Gon moun ki bò kote w k ap koute live la, li ka fè yon ti desann volim nan tou piti. Ah dakò, se yon moun ap koute live la nan zòn mwen isi a. Yeah, vwala. Donk, m ap reprann pou ou, mwen di w. Bon, 20, pou m ta di w kisa m ta renmen chanje, yon bagay konsa nan. Wè, ou ka pale wi, chèf la. Ou mèt di m wi, ou mèt reprann. Wè, m t ap redi w, donk si w t ap retounen nan ane pase yo, 20 an ou 30 an, 20 ou 30 an pase, si w te ka retounen nan yo, donk ki bagay, ki chanjman w te ka pote, ki sa w wè w te ka pote kòm chanjman? A sa w ap viv jounen jodi a, atravè sitiyasyon peyi a ap travèse jodi a la. Si gen yon bagay mwen regrèt e m te di l sa e se ak tout kè m mwen di l, sè ke aprè depa Jean Bertrand Aristide, misye Aristide te oblije ale. E moun ki jèn yo kab pa konprann nan kisa peyi a. M ta swete ke w ban m yon ti tan pou m eksplike yo kòman n te fè rive nan depa Jean Bertrand Aristide pou m kab eksplike n tou e pou yo kab konprann sa m pral di a. Ok, pa gen pwoblèm, men ou konnen, yeah, ou lib, ou lib, ou lib pou eksplike nou, donk, nòmalman, kijan ou te viv desizyon Jean Bertrand Aristide te pou te mobilize fòs ame Dayiti an 1994. Donk, kòman ou te viv sa, èske ou ka eksplike nou istwa sa, an kèlke sòt, pou nouvèl jenerasyon sa, e anplis jenerasyon pase a, ki la jiska prezan, e m panse k ap viv ou, donk, èske ou ka eksplike sa pou nou, kòman, kisa k te pouse ou al nan bagay konsa? Pou jèn yo k pa t la oubyen k potko gen laj pou konprann politik e sa k t ap jwe ann Ayiti, m ap di nou, m ap raple tout moun ke an 1991, 92, m te tèlman renmen Aristide, m kite kote m te nan inivèsite Meksiko pou m al nan manifestasyon pou li e jis Miami. Sa vle di m pa t gen pwoblèm ditou avèk Jean Bertrand Aristide ni avèk lide ke l t ap defann yo, jistis sosyal e bagay sa yo, m te kwè nan sa yo, nan lide yo. E m menm al nan manifestasyon pou li ke Jesse Jackson te òganize, m kwè Little Haiti, yon bagay konsa, e pou m sipòte retou l nan peyi a. Men Aristide ki t ale ak Aristide ki tounen an, se de Aristide diferan. Dayè, jan l tounen an, mwen menm kòm Ayisyen k renmen peyi m, m p ap janm kab aksepte l. Ou pa ka yon prezidan, tout, ou an egzil, men tout kòb peyi a nan men w. Kòb Teleco, tout sa k t ap rapòte lajan, se Aristide ki te gen kontwòl li pandan l an egzil. Donk Aristide te kab fè yon fòs de, yon rezistans. Li te kab ame yon seri de jèn gason ki te kwè nan li, jèn fanm ki kwè nan li. E menm nan lame Dayiti gen yon pakèt nèg ki kwè nan li. Li te kab ame l, fòme yo, fè n batay pou l tounen. Men pou l tounen mèt peyi l. Men malerezman, li prefere al siyen akò de Pari, kote l oblije vann Ayiti pou l tounen, avèk Bill Clinton e fransè yo. E lè l tounen, li oblije kraze e demantle enstitisyon, sèl enstitisyon ki t ap bay sekirite nan peyi a, ki se lame Dayiti. Ò, konstitisyon peyi a di w pa gen dwa fè sa. An Ajantin, m konnen yo te bay prezidan Aristide yon koudeta. Mwen menm tou, m te konn kritike nèg ki te bay prezidan Aristide koudeta yo. Men an Ajantin, sa te pase tou. Jenero te bay koudeta. O Chili, Pinochet te bay koudeta. L menm asasinen prezidan Allende. Men a oken moman, prezidan ki ranplase l, ki vini apre yo a, pa demantle enstitisyon ki rele lame Dayiti. Oubyen, eskize m, enstitisyon lame a. Yo modènize l, yo refòme l, e yo fè l vin tounen yon lame o sèvis devlòpman, o sèvis de la nasyon. Malerezman, prezidan Aristide pa t konprann sa, l pito demantle sèl grenn enstitisyon ki t ap bay sekirite, e l fòme yon seri de nèg pandan 2 mwa nan Guantanamo, e yo retounen la isit ak yon bout baton, e prezidan an prezante pèp la, men sèl estrikti sekirite peyi a, yo te konn rele yo ti grigri. Se konsa prezidan demantle n epi l fè peyi nan rantre nan peyi a 23 mil Marines ameriken. 23 mil Marines ameriken blan rantre nan peyi a ak bòt yo vin met pye sou Ayiti. Èske nan bon sans prezidan Aristide li panse li kab siyen akò de Paris kote l fè kado tout bagay nou pou li dakò pou l kraze pwodiksyon nasyonal nou, li dakò pou l desann taks sou tout bagay, li dakò ouvè dwàn nou, kraze agrikiltè n yo. Epi fè 23 mil militè ameriken rantre. Èske l panse nan tèt li ke l te kab gen kontwòl peyi sa ankò? E desizyon sa, se sa n ap viv jiska jodi a la. Sa k pa t janm kab fèt, menm sou Henri Namphy, pou timoun ki jèn yo, ki te vin aprè Duvalier, yo pa t janm kab fè ajisteman estriktirèl ke blan an t ap reklame a, ke Chicago Boys ki te rantre ann Ayiti yo t ap eseye fè pase a. Yo pa t janm kab fè l. Men prezidan Aristide aksepte, lè l siyen akò de Paris, pou l kraze tout sa n genyen, tout sa k te kab ban n lajan, tout sa k te kab fè n rantre lajan, pou nou pa t rete ak blan an jan n rete avè l la, pou n te toujou kenbe souverènte ekonomik nou. Li kraze ENAOL, li kraze ASCO, li kraze Teleco, li kraze minotri, li kraze simantri, tout sa k t ap bay peyi a lajan, li kraze pwodiksyon nasyonal nou. Avan nou te konn fè prèske 80, 90 pousan diri ke nou konsome an Ayiti. Jiska prezan la w ap pale de Aristide. M ap pale de, pou m rive pou m montre w kisa m plis regrèt. Ok. Nan kesyon w poze m nan. Tout sa yo fin fèt nan yon peyi, dènye ti bagay ki te rete kòm ti kòb peyizan an te genyen, yo pran l, yo fè n mete l nan kowoperativ. E aprè yo vòlè tout kowoperativ la, lè se prezidan li menm ki te ankouraje tout pèp la met kòb nan kowoperativ. Imilyasyon toupatou. Manifestasyon nan tout peyi a, peyi a bloke, eleksyon fèt an 2000, prezidan Aristide retounen prezidan, 3 pousan e popilasyon an patisipe nan eleksyon an. Kominote entènasyonal la bòykote l, opozisyon bòykote l, etidyan bòykote l, tout moun bòykote l. Jenès la bòykote l. Antretan, mwen menm, mwen oblije al an egzil paske gon on chimè ki te pwòch a prezidan Aristide, ki te met kawotchou nan tèt on komisè de polis ak 2 sekirite l. Lè m pwoteste, bagay la vin pase mal, m oblije kouri. Se klas politik ayisyèn nan, prèske nan totalite l, se elit ekonomik ayisyèn nan, nan gwoup 184, elit entèlektyèl Ayiti a, jenès, jèn inivèsitè yo, nan feu, nan Grafne, mouvman dwa de lòm, se yo k vin kote m Sendomeng pandan m t an egzil, pou yo di m kòmandan, kòm ou alafwa militè, ou te manm, ou te lyetnan Fòs Zame Dayiti e komisè de polis, se ou k pou ede n, nou pa kab. Aprè tout tan n ap fè, aprè le cri de Vertières yo te fè an 2002, anyen pa kab mache. Chak dimanch yo nan lari. Yo vin lakay mwen. E lè m di yo, e tout sa w wè k nan politik yo la wi. E m toujou di l, e m pa pè paske yo menm tou yo ta sipoze fyè ke yo te ede peyi yo. Yo vin mande m vin ba yo yon kout men. Nou fè plizyè reyinyon. Nou fè yon plan pou n retire Ayiti nan sa l ye a. Paske plan an se pa t met Aristide atè sèlman. Plan an se voye prezidan Aristide ale epi pou nou pran kontwòl peyi nou, pou Ayiti retounen mèt tèt li. E fè yon lame Dayiti, yon lame nan peyi a ki kab fè peyi a jwi de sekirite e stabilite, pou touris ka rantre, pou envestisman kab fèt, pou kreye richès e pou jèn nou yo pa ta oblije ap pran imilyasyon jodi a toupatou. Malerezman, se te yon jwèt de koken, men mwen, mwen te twò jèn nan epòk la, m te yon ase jèn kòmandan, e m te kwè nan lonè, m te kwè nan pawòl done, e nèg yo jwe m. Nèg yo jwe m, lè m rantre, Aristide ale, premye mas, nou fè yon gwo rankont nan El Rancho, kote tout mafya sa yo te la, ki te vin kote m Sendomeng yo, yo jwenn yon apèl de anbasad amerikèn, yo tout leve, y al siyen yon akò tripatit, y al siyen yo met Gérard Latortue premye minis, ki lage peyi a nan tout dezòd ke n rive jodi a, paske nèg yo retounen fè menm sa n t ap repwoche a, yo fè blan an kado Ayiti pi rèd, e yo mande pou tèt yo egzonerasyon sou tout sa y ap enpòte pandan 3 zan. Donk se sa k fè m di w m te vle eksplike w sa, sa m pi regrèt nan tout sa k pase nan 20, 30 dènyè ane yo, si m te kab refè m t ap fè l otreman, se ke lè nèg yo jwenn apèl anbasad amerikèn nan, yo leve pou yo ale a, mwen regrèt m pa t fè fiziye tout. Paske m te gen fòs pou m te fè sa, m te gen moun avè m pou m te fè sa, men m pa t panse ke nèg yo te kab lage peyi a nan twou ke yo lage l la. Men yo toujou fè l. M te mal konprann listwa, m pa t li listwa ase, paske yo fè l aprè endepandans nou, lè yo asasinen Jean Jacques Dessalines, yo fè l an 1986, lè yo repran mouvman popilè a, mouvman jèn yo, yo fè l an 2004 ankò, e dènyèman ou wè yo sot fè l ak Ariel Henry. Si nan epòk sa a m te plis konprann listwa, m te plis konn li istwa peyi Dayiti a, m ba w garanti, nèg sa yo, yo pa t ap fè Ayiti tout tò ke yo fè l depi 2004 jiska jodi a. N ap gen pou nou rive, n ap gen pou nou rive sou Ariel Henry ki se yon istwa ki vrèman frèch, ki pase lotrejou la anfas mwen e anfas anpil jèn m panse k ap gade antrevi sa pou sware la. Men youn nan kesyon ke m te vle poze w, si n ap retounen de 2003 a 2004, ki objektif fòmèl, ki objektif nòmalman ke kòmandan Guy Philippe alepòk te genyen ki te pouse l nan jan de batay sa? Premyèman, se te repran kontwòl peyi Dayiti, ki te, depi lè sa, Ayiti te kòmanse chaje chimè, chaje gang, toupatou. E youn nan pi gwo gang, pi gwo gwoup chimè ki te genyen, se te nan Site Solèy, ki te rele Lame Wouj. E byen ke lè m te kòmandan Dèlma, m te vin netralize e Lame Wouj e lòt lame yo, men nou te wè gen yon volonte manifès de prezidan Aristide pou l ame jenn gason ak jenn fanm nan zòn defavorize yo. Donk objektif nou se te fè lapè retounen, retabli lapè, remet lame Dayiti sou pye, e diminye enfliyans etranjè, refè pwodiksyon nasyonal la vin yon priyorite. Sa yo se te pwen kle nan pwogram ke n te gen. Paske w p ap kab fè yon peyi si w pa gen sekirite, si w pa gen stabilite. Tout bagay se yon kesyon de sekirite, se stabilite. Se li k pou fè tout lòt bagay mache. E se sa n konprann, e se sa depi lè m rantre a tou m ap di popilasyon an, menm sa w wè n ap viv jodi a la, li pa anyen k pa ka rezoud nan 2, 3 mwa. Anyen! Se volonte politik ki pa t gen. Lè prezidan Aristide te la, pa t gen volonte politik pou stabilite, pa t gen volonte politik pou n repran souverènte ekonomik nou e politik nou, pa t gen volonte politik pou fè Ayiti jwenn wout li. Ok, bon bagay. So, daprè ou, e an 2004, donk ki sektè oubyen ki gwoup moun daprè ou ki te pran, ki te kontwole politik la nan epòk sa? Aprè depa Jean Bertrand Aristide, se gwoup 184, etidyan yo, e klas politik mafya, e elit entèlektyèl la li menm li toujou yon pwostitiye, toujou au secours de la victoire, e yo pwostitiye tèt yo ankò yon fwa, tankou yo toujou ap fè jiska jodi a la, fèmen zye yo sou tout sa k ap pase an Ayiti, e yo asosye yo avèk moun ki te fè panzou sou mouvman jèn ke nou te fè an 2004. E mwen vle kontinye, mwen vle tèmine avèk pati sa pou nou antre nan lòt bagay ki petèt yon ti jan vrèman frèch jounen jodi a la. M panse anpil jèn ap gen pou konprann. Men e pou anpil moun yo fè konprann Guy Philippe te vann pouvwa, Guy Philippe te vann pouvwa an 2004, èske se konsa ou wè l oubyen anpil moun twouve, anpil moun, anpil moun, anpil moun, anpil pati politik, anpil moun e m ka di nan jenerasyon pase yo, Yo wè Guy Philippe tankou pou yo menm se yon machann peyi, yon moun k ap vann peyi, yo wè Guy Philippe tankou se yon moun ki prè pou l lage peyi a nan men nenpòt moun depi l jwenn ti monnen pa l la. E ki repons ou ka bay, kòman ou ka reponn a moun sa yo absoliman ki wè sa? An en mo, gen moun ki rele w kòm sisewon, kòman ou konprann sa, kòman ou wè sa ou menm? Bon, byen antandi m ap toujou gen ènmi. Pa rapò a pozisyon m, m pa janm kanpe. E m konnen tout moun pa ka renmen m, men m pa mande tout moun renmen m. Gen yon klas de moun k ap pale m mal, yon gwoup de moun k ap pale m mal, m renmen lè y ap pale m mal. M renmen lè yo pè m. M renmen lè yo pa vle wè m. Paske yo pa kab kontwole tout moun nan peyi a. Fòk gen yon moun ki fè yo pè. Fòk gen yon liy, yon bagay pou nèg yo pè nan yon peyi. Yo pa kab pran yon peyi pou yo fè l tounen yon savann. Pou moun k ap fè sa yo, m ap di yo, al gade sa k te pase. Èske se mwen, Guy Philippe, ki fè sèlman mouvman 2004? Tout moun yo vivan. Rele ansyen premye minis Kaplim. Li vivan toujou, pa vre? Rele Hervé Saintilus, ansyen prezidan feu. Rele Frandley Denis Junior, ki Etazini, m panse, ki te nan kesyon sosyete sivil. Rele Jean Robert Lalanne, ki te gen yon radyo Okap. Rele tout moun ki t ap batay. Moun ki te nan gwoup, gen anpil politisyen ladan yo ki mouri deja. Men tout moun te la. Men yo tout pa t kab, se mwen yo vin chèche. Se mwen yo vin mande vin ede yo. Mwen kite kote m, kite fanmi m, kite tout bagay. Mwen travèse yon fwontyè, mwen vin batay pou yo. Pou peyi a. Pou Ayiti. Men se konsa yo toujou peye tout moun ki fè bagay ke lòt moun, anpil lòt moun pa kab fè. Pa gen yon moun ki pa ta renmen fè sa m fè an 2004 la non. M ba w garanti. Pa gon jèn gason ki pa ta renmen Guy Philippe nan epòk la. Tout ta renmen fè sa w wè m fè a, kanpe, vin ak twoup mwen. Rosalvo Bobo te eseye fè l, li pa t reyisi. Mwen, mwen rantre, m sot Sendomeng ak twoup mwen, mwen rive, m sove larepiblik. Men yo tèlman piti, yo tèlman jalou, yo tèlman gen anvi lakay yo. Yo pa kab aksepte ke Guy Philippe fè yon bagay ke yo menm yo pa gen grenn ase pou yo fè. Yo pa gason ase pou yo fè. Mwen, mwen fè sa pèp mwen t ap tann ke m fè. Mwen fè sa m te sipoze fè pou m ede larepiblik paske m te antrene pou m fè l. Men jodi a, les envieux, les politiciens pourris, yon elit, jan m rele l la, yo tout yo vle dyabolize Guy Philippe. E se al gade Le Nouvelliste, pil menm moun sa yo, lè yo t ap ekri de Chalmay Peralt. Gade pou wè sa yo t ap di de Chalmay Peralt. Depi w batay, ou fè yon bagay moun sa yo, ki fè yon gwoup pè, ki fè yon lòt, ki ta anvi fè l pa kab fè l, yo tout plim yo monte. Pou yo kraze w, pou yo dyabolize w, pou yo detwi w. Men malerezman pou yo, malgre tout sa yo fè, malgre tout move pwopagann yo fè sou mwen, malgre jan yo pale m mal, yo fè tout jan pou yo elimine m. Chak fwa k gon bagay tankou kontestasyon, bagay popilè, pèp la toujou chwazi m. Yo fè m al nan yon eleksyon 3 fwa pou m senatè, e 3 fwa m genyen. Tout tan. Pèp mwen toujou avè m. Fò n ta poze tèt nou kesyon. Poukisa se kèk grenn moun k ap pale m mal? Jodi a la, mwen menm m ka al nan nenpòt ki komin ann Ayiti. Depi m parèt, yo wè e mwen, popilasyon ap dèyè do m pou pale avè m. Paske yo konnen yo ka fè m konfyans. Paske yo konnen se pou yo m ap batay. Donk se les envieux, les jaloux, se yo k ap pale konsa. Kite yo pale. Ok, vwala, bon bagay. Donk, avèk eksperyans ke ou gen, m respekte opinyon w, avèk eksperyans ou gen jounen jodi a la, e èske ou panse Guy Philippe ka petèt mennen yon batay nan an se nouvo milenè a pou m pa di avèk jenerasyon aktyèl ki gen la e eksperyans ke ou vin gen jounen jodi a jan w aprann de 2004 èske ou panse Guy Philippe ka mennen yon batay menm jan avèk 2004 si wi poukisa aprè e lè ou te retounen nan peyi a epòk Ariel Henry poukisa pat gon chanjman poukisa nou pat wè yon Guy Philippe ki te e ki te pote yon chanjman si te gen chanjman ki chanjman ou te pote E paske nou pral rive nan sistèm nan. Donk, èske ou panse Guy Philippe nòmalman ka, avèk eksperyans sa, ka fè yon bagay, vwala, pou nouvèl jenerasyon sa? Alo? Ou tande m byen? Mwen panse ke depi yon moun se yon sitwayen, ou renmen peyi w, tout tan nenpòt lè ou kab toujou kanpe e batay pou peyi w. Fè batay la sou fòm ke nou te fè l la. Men kounye a la, jodi a la, li pa menm nan. Se sa k fè lè m vini an, mwen te di pèp la, jan bagay ye la, se pèp la avè n pou nou fè l. Se konsa m toujou fè l depi premye jou m vini an. Mwen di yo m p ap kab fè l pou kont mwen, fòk pèp la akonpanye m. Paske m pa genyen fòs ke m te genyen an 2003, 2004. Fòk pèp la ta kanpe e akonpanye m. Donk, absoliman, kòmsi ou vin konprann, ou konprann ke sistèm nan, nou pral rive sou bagay sistèm nan, ou toujou ap pale de li a, wi, men avan, e ou vle refere absoliman feblès ou, se pa militèman palan, men sistèm nan vin plis modere pa rapò a lontan. Non, m panse ke sistèm nan fèb la. Aktyèlman, l ka kraze nenpòt ki lè. Yo pa kanpe sou anyen. Se yon gwo blòf yo kanpe. Sistèm nan konsantre pouvwa l yon sèl kote ou de kote. Sistèm nan pa kanpe sou anyen. Sistèm nan la toujou. Delenkan sa yo ap kraze Ayiti toujou. Paske poko gen volonte nan pami jenès ayisyèn nan. Jèn ayisyen yo poko dakò ke gen sakrifis ki pou fèt pou nou sove la repiblik. Men apa tande sistèm ke nèg yo kontwole Pòtoprens, moun pa kab sikile, tout se blòf. Blòf, blòf. Tout se rans. Si vrèman gen volonte, si vrèman nou anvi fè sa pou nou fè, si vrèman nou pre pou nou fè sa pou nou fè. Lè w pale de sistèm. E y ap chanje nan vin pale, wi, fò tout Ayisyen pran konsyans, fò nou met tèt nou ansanm. Sa p ap fèt. Vòlè ap toujou ret vòlè. Nèg k ap kraze, piye depi 40 an yo, y ap toujou rete kraze, piye depi 40 an. Asasen prezidan Jovenel yo p ap janm vle chanjman, paske yo konnen n pral fè ankèt. Lè gon pouvwa serye e ki monte. Nèg ki vòlè kòb Petro Caribe yo, yo p ap janm vle chanjman. Paske yo konnen ankèt ap fèt sou kòb sa k fè fon, sou kòb rekonstriksyon Ayiti a k fè fon, sou pil koripsyon k fèt. Chak grenn minis, chak grenn direktè jeneral, chak grenn direktè BMPAD ou ladwann, li fè 2 mwa nan pouvwa l miltimilyonè. Kote l jwenn kòb sa? Kiyès ki ba l kòb sa? Men tout bagay sa yo, fòk gon gouvènman serye k vini ki pou fè limyè sou bagay sa yo. Donk, men moun sa yo y ap toujou retisan, yo p ap vle, y ap kanpe rèd pou yo defann privilèj yo. Donk mwen te konprann sa, e sa k fè m te di pèp la, jenès la, fò n kanpe, fò n avanse. Nèg yo p ap fè kado, nèg yo p ap jwe, e nan batay pou nou voye Ariel Henry ale. An depi de lanvi, an depi de sa y ap di, se nou k voye Ariel Henry ale. Nan batay sa a, nou pèdi yon pakèt moun. Nou pèdi yon pakèt moun. 5 ou 6 besap mouri sou Pèlren. 6 jèn gason ak jèn fanm mouri nan Jeremi. 2 mouri nan Wozo. 2 mouri nan Okay. Youn tonbe sou vant manman l avèk bal. 2 mouri nan Wanament. Donk toupatou moun, anpil moun fè sakrifis pou peyi a. E sa k fè m p ap janm dakò pou moun di m Ayiti pa gen moun ki renmen l. Ayiti gen moun ki renmen l ase e ki bay vi yo pou Ayiti. Konbyen nèg ki pran prizon pou Ayiti? Konbyen nèg yo imilye pou Ayiti? Konbyen nèg ki pèdi djòb yo pou Ayiti? Konbyen moun ki tonbe pou Ayiti? Donk mwen di jèn yo, pa okipe moun k ap eseye dekouraje yo, di wi Ayisyen pa gen moun. Nou renmen Ayiti. Gen moun ki renmen Ayiti. E n envite yo pou yo pran konsyans. E si yo vle demen Ayiti kab chanje. E pa janm bliye pou jèn k ap tande n yo. E m toujou renmen di l. M pa ba w fo kenay. M gon bagay m renmen di jèn yo. Tout pèp gen peyi ke l merite. Si pèp ayisyen an vle gon pi bon Ayiti, Ayiti ap vin pi bon. Men fò n sispann pè. Fò n konprann ke fòk nou menm tou nou patisipe a chanjman. Ou pa ka gen 25 an, 26 an, moun ap di w jèn, ou gen 30 an, moun ap di w jèn, bagay. E pa vre. Se a laj sa yo moun fè transfòmasyon nan peyi. Se a laj sa yo moun fè revolisyon. Tout gwo revolisyonè dan le mond, se ant 20 a 35. La ou anfas jenès la. Senatè, ou anfas jenès la la. E san m pa dekoupe lapawòl ou, paske m vle rete nan egzakteman sijè a, men m vle w konnen la ou anfas lajenès. La se lajenès k ap tande w, se lajenès ki avè w la. Yon nan bagay ke m vle, ke m M vle pale ak lajenès. Mwen ta renmen, Ralph, m ta renmen di jèn yo. Alo? Yeah, yeah, entènèt la pa fin nòmal, men l ap fè ti bagay, men m vle rete nan liy sijè a avan nou rive nan jèn yo jounen jodi a la, paske gen kesyon ke nou pral poze w nou konnen ki vrèman sansib. Gon bagay ou t ap pale talè a ki vrèman kapte atansyon m. W ap pale de sistèm e ou di ke ou kontribiye pami moun ki voye Ariel Henry ale. E nou konnen vrèman jan w te lite, jan w te batay epòk Ariel Henry, peyi a te vrèman cho, lè w antre nan peyi a, te gon chalè nan peyi a, tout moun te wè yon espwa, e tout moun jiska dat toujou wè yon espwa nan ou. Mwen menm kòm jèn tou, m te menm di mesye, si Guy Philippe vini la l vle chavire bagay la, ke l chavire l, paske lè m tande pale de ou de 2004, ke mwen menm m te timoun alepòk, m pa t ka viv eksperyans sa. M te vle viv Guy Philippe kòm yon sovè an 2026, an 2025 avèk 2 grenn je m kòm jèn. Epi w toujou ap pale de sistèm. E jiska prezan sistèm nan toujou la. E malgre w voye Ariel Henry ale, m gen enpresyon gen sistèm nan la pi rèd toujou. Donk lè w ap pale de sistèm, kiyès, kisa, ki moun, kisa k sistèm nan menm? An Ayiti, sistèm nan se anbasad amerikèn kòm kapitèn pi gwo manm sistèm nan, se ONG yo, se elit politik la, elit ekonomik la. Elit entèlektyèl la li menm se yon pwostitiye li ye. Yo pa janm gen bò. Y ap viv de ti elit yo, de ti pouvwa yo, donk yo vle kenbe ti privilèj yo, bon, e konsa yo ye. Men lè w di sistèm sa, se moun sa yo. Se anbasad amerikèn ak tout ti elit politik, ekonomik li ki kenbe peyi a nan gòj, ki pa kite peyi a, ki pa vle kite peyi a respire depi plis pase 40 an. M ap di jèn k ap tande n yo, kòm ou di m nou gen yon piblik jèn, pa kite moun k ap fè n konnen n twò jèn pou n al nan politik. Si n pa fè politik, granmoun yo ap toujou kenbe pouvwa a. Yo p ap janm ban n pouvwa a non. Nou panse granmoun yo ap di w wi, m fatige vòlè, m fatige gen pouvwa, m fatige byen mennen nan peyi a, jèn yo vin fè yon kou. Yo p ap janm ouvè pòt la pou nou. Se nou k pou asire n ke pòt la ouvè. E tout gwo lidè k fè chanjman nan peyi yo, se ant 18 a 35 an. Tout, gade pou n wè tout gwo revolisyonè yo ke nou renmen, ke n ap tande a, enkli Aleksann Petyon, Anri Kristòf, Jan Jak Desalin, tout te jèn gason lè yo kòmanse batay pou peyi yo. Donk nou envite w vin batay pou peyi w. Nou envite w pou pran responsablite w. Gen tout jan w ka chanje peyi w. Gen tout jan w ka patisipe, gen tout jan nou kab fè pou nou chanje sistèm nan. Sistèm sa m ap pale w la, mafya sa yo, anbasad amerikèn, ONG, elit ekonomik, elit politik, ki pran peyi a nan gòj, epi yon seri de mafya akote yo k ap viv de yo, ki panse y ap kaponnen tout moun. Malerezman pou Ayiti, nou pa gen yon fòs piblik ki konprann responsabilite l. Nou pa gen yon fòs piblik ki konprann ke gon kote pèp li ak peyi l rive, lwayote l pa kab anvè yon premye minis ilejitim e ilegal, tankou Ariel Henry oubyen Fils-Aimé. M ta swete ke polisye n yo avèk militè n yo konnen se ak Ayiti yo rete. Se pou Ayiti yo jire avèk pèp la pou yo sèvi e pwoteje. Se pa nèg sa yo, se pa moun sa yo. Bon bagay, bon bagay. Thomas Sankara te di, pa gen pi gwo asasen. Thomas Sankara te di wi, youn nan pi gwo asasen ki genyen, se yon polisye oubyen yon militè ki pa kab fè okenn lekti politik de yon sitiyasyon. E bon bagay. M espere se pa sa k rive nou. Yeah, mwen menm lè w pale de depi w antre nan sistèm ou wè entènasyonal rapidman. E avan nou ale nan sektè prive. E se li k sistèm nan. Yeah, avan nou ale nan sektè prive, vyolans pou nou antre nan bagay bandi, pou nou poze lòt kesyon, m vle fini avèk dosye sistèm nan pou m di w ke e ou menm kòm senatè, e èks senatè jiska dat senatè, e kòmandan avan senatè, jèn jiska dat, e militan, konbatan, e kandida pou prezidan, pou peyi a, pou dirije peyi a, e menm si w poko konfime l, men m panse w ap konfime l pita. Donk, pandan tout yon dizèn dane, pou m pa di ventèn, depi e papa Desalin te fin ban nou e ti libète nou gen jounen jodi a la, zansèt nou yo te batay, bay san yo pou nou te libere jiska jodi a. E ki sa w wè, ki sa w ka di de kominote entènasyonal la e nan dosye Ayiti a, sa yo pote, ki sa yo fè, ki wòl yo jwe? Kòman w konprann sa? Paske jiska dat depi w di sistèm, ou wè kominote entènasyonal, ou wè Etazini, ou wè Kanada, ou wè Lafrans. Sa w konprann de sa? Nou pa menm bezwen se mwen k pou di l, ann gad listwa nou. Depi 1806, dezan aprè endepandans nou, Etazini mete yon anbargo sou Ayiti. Dezan aprè endepandans nou, Etazini mete yon anbargo ki pral leve jiskan 1860 aprè. Pou montre w atitid etranje a pa rapò a nouvèl nasyon an. Menm Etazini sa a, an 1826 nan Kongrè Panama, Li di pou l pwoteje Lamerik, fòk yo pa envite Ayiti. Yo p ap chita ak nèg nwè sa yo, frekan sa yo. E se prezidan Monroe ki te di l. E de fèt, Simon Bolivar, li menm ki te fè kongrè Panama ki te dèyè l, malgre tout èd nou ba l, wi, li pa envite n. Paske te tèlman gen presyon Etazini, Lafrans, Lespay, gwo pwisans esklavajis nan tan sa yo. Donk, doktrin Monroe a ki te fèt dabò pou pwoteje Amerik kont envazyon Ewòp, nèg yo fè l tounen yon jan, e premye viktim li se nou, Lèzetazini, paske yo vin pran pòz Lamerik o Zameriken, e yo kab fè sa yo vle nan Lèzamerik, epi ou wè yo parèt la, e Ayiti an 1905, yo vòlè tout rezèv nan lò nou, e aprè 1914, yo anvayi nou, e yo fè 1915 okipasyon amerikèn. Lèzetazini Damerik vin la, li fon, li chanje konstitisyon an. E li mete yon rejim prèske apartheid an Ayiti, segregasyon an Ayiti. Menm jan li te gen Etazini avè nou. Kote yon pwoblèm milat nwa te prèske rezoud aprè Salomon, yo retounen avè l. Avèk tout prezidan yo pran, Sud Dartiguenave, Elie Lescot, Eugène Roy, tout pil moun yo sa. E pou pi rèd, pou sakrifye nèt Etazini Damerik anvayi n avèk 23 000 Marines, li kraze tout pwodiksyon nasyonal nou. Prezidan Clinton rekonèt sa devan l'ONU, e jiska prezan men Ayiti nan kote li ye a. Lalmay imilye nou. Lalmay fè n peye sa n pa dwe l paske Leta ayisyen te arete yon delenkan ki rele Ludès ki swadizan se resòtisan alman. Lespay manke n dega. Tout! E Lafrans li menm, non sèlman l ban n presyon ak zam nan tèt nou ke l ap vini, l ap anvayi n, fè prezidan Boyer oblije voye yon delegasyon al negosye pou peye yon dèt endepandans ke n pa dwe. Nou batay, nou pran endepandans nou, nou peye tout bagay pou n te peye deja ak san nou. Prezidan Boyer li menm, li aksepte peye dèt, e yo fè non sèlman n peye dèt, yo oblije n pou n prete kòb la nan bank lakay yo, e nou repeye kòb sa de, twa fwa plis ke sa n te prete. Donk sa se atitid kominote entènasyonal la avèk nou menm Ayisyen. E jiska jodi a la, y ap fè n peye derespektan paske nou panse ke nèg nwa te kab lib. E yo vle montre n ke nèg nwa pa ka dirije. E m konn tande anpil ti entèlektyèl ayisyen ki di, wi, nèg nwa pa kab dirije. Yo tèlman ap mete l nan tèt nou, nou panse n pa kab dirije, fòk se blan k vin enpoze l tout tan, enpoze blan k pou di nou. Donk se sa e ki jan m wè sa kominote entènasyonal fè pou nou depi aprè endepandans nou, menm avan, se kraze nou, kraze nou, kraze nou. Pa janm gon peyi k soti nan mizè gras a èd entènasyonal. Sa pa janm fèt. M ta renmen yon grenn moun ban m yon egzanp yon peyi k sot nan mizè gras a èd entènasyonal. Sa pa konn fèt. E sa p ap janm fèt. Se nou menm Ayisyen ki pou pran desten nou an men, se nou pral nou pral antre nou pral antre rapidman nan sekirite sektè prive a e se la m panse deba a pral yon ti jan vrèman melanje e nou pral antre nan sektè prive sekirite e ensekirite men avan nou antre nan jan de bagay sa yo m panse ke m te eseye touche e dosye 2004 la ou fon ti rale sou li e jiska dat anpil moun anpil moun twouve ke Ensekirite ki gen nan peyi a, m poko ap antre nan sa la. M vle poze yon kesyon avan nou antre nan sa, paske sa li menm, m konnen l ap trè sansib. E m vle mande w, admeton ke Guy Philippe, prezidan Guy Philippe, senatè Guy Philippe ta pran pouvwa a la, ki 3 premye bagay Guy Philippe ap fè ki ka pote chanjman a kominote ayisyèn nan? Nan sa n ap pran jounen jodi a la, moun k ap pase mizè Repiblik Dominikèn, e moun ap soufri, y ap maltrete nou, ou wè jan yo koupe tps ayisyen, y ap imilye nou, moun, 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 gen moun ki ale dèyè a, k ap, k ap retounen, ou konprann, moun yo pa alèz. Donk, admeton ke Guy Philippe, m ap gade jounen jodi a la ta vin prezidan demen si Dye ve, e, so, ki 3 bagay w ap fè k ka pote yon chanjman pou jenès la? Premye sa n ap fè se bay sekirite. Nou p ap janm kab fè lòt bagay, nou p ap janm kab avanse, nou p ap janm jwenn kat wouj, jèn yo p ap kab ret lakay yo, si pa gen sekirite e stabilite. Paske se sekirite ak stabilite ki pou fè lekòl fonksyone, inivèsite fonksyone, richès kreye, bay travay, fè nou viv tankou moun avèk dignite. Fè touris rantre nan peyi a, pot lajan nan peyi a, fè pwodiksyon nasyonal, men fòk gen stabilite, fòk gen sekirite. Donk sa k pi enpòtan ke n ap bay peyi a, se sekirite e stabilite. E se yon bagay nou kab fè nan 3 mwa maksimòm. Ou pa kab pran yon ekip mèsenè, pa egzanp, eskize m. 3 mwa, wi, nan 3 mwa maksimòm. Nou pa gen okenn pwoblèm ki plis ke 3 mwa la. Deba a pral chavire tou, men m ap kite w fin reponn, paske la nou pral antre nan fon koze a la, m ap kite w fin reponn, 3 bagay. Pa gen okenn pwoblèm de sekirite an Ayiti ki pa kab rezoud nan 3 mwa la. Lè w pran yon ekip mèsenè, ou ba yo 60 milyon dola ameriken chak ane, swadizan pou yo ba w sekirite, e w gen yon kontra 10 an, y ap vin ba w sekirite nan premye ane a? Egare yo ye? Rès 9 an yo menm y ap pèdi l. Lè w vin gen sekirite, ou p ap bezwen yo ankò. Tandiske kòb ke nèg yo pran, y ap gaspiye nan Erik Prince lan, yo te kab ranfòse lapolis nasyonal, ranfòse lame Dayiti e ranfòse BSAP. Fè BSAP vin bidjetize, bay nèg yo lajan, rantre yo nan Fòs Ame Dayiti, e ni lapolis ni BSAP rantre yo anndan Fòs Ame Dayiti e fè nèg yo travay pou pwogrè Ayiti, pou sekirite, pou stabilite. Se premye kado n ap bay jèn yo, se ke lè yo vle sot Okap pou yo vin Pòtoprens, y ap pran machin yo, y ap pran bis, san kè sote, y al Pòtoprens. Oubyen y ap sot Hinche, y ap fè l menm jan. Oubyen y ap sot Okay, y ap fè l menm jan. Nou pa kab nan pwòp peyi n pou n pa kab sikile jan nou vle, paske chak moun di w peyi sa a se yon bout. E nou menm règ pa n se ke nan tout tan, nan tout kote, fòk lòd piblik triyonfe. Pa ka gen 2 chèf nan Leta. Donk m panse se premye byen pou nou bay pèp ayisyen an, pou nou bay jenès la, e jan w poze m kesyon an, se sekirite. K ap pot stabilite, k ap fè kreyasyon richès, epi k ap met travay kote nou kab viv avèk dinite, n ka ret lakay nou. N ap pran imilyasyon kay moun toupatou. Paske an fen kont se lakay nou k lakay nou. Donk fòk nou fè lakay nou vin pi bon pou pitit nou yo ka retounen, pou pitit nou yo ka rete, yo pa oblije kite Ayiti. Donk premye sa m ap ba yo, m kab di w se sekirite ki kab pot stabilite a. Dezyèm nan se pou nou fè yon politik pwodiksyon nasyonal reyèl. Nou pa kab ap enpòte tout sa ke n konsome. Lè Ayiti kab pwodui prèske 90 pousan tout sa nou konsome. Nou pa kab yon ti peyi pòv pou n ap enpòte 1 milya dola diri chak ane pou al Etazini. Nou pa kab tolere l, li p ap bon pou nou. Menm Ameriken ap konprann ke n di l non. Nou pa ka kontinye. Paske m wè Dominiken di yo non. M pa wè yo touye Dominiken pou sa non. M wè Venezuelyen di yo non. M wè ekip peyi di yo non. M pa wè yo touye yo pou sa non. Men Ayisyen tèlman sousou. Ayisyen k nan politik ki an chaj yo tèlman pè blan an, yo pa menm kab pale avè l, tout sa se yes sir, yes sir. Fòk nou chanje politik sa. Fò n montre blan ke fòk pwodiksyon nasyonal vini, fò n bay pèp nou manje, fò n viv ak dignite, nou pa ret avè yo. Dayè blan pa patwon n. Blan sipoze yon patenè, pa yon patwon. Pa yon patwon. Yon patenè, n ap chita, n ap pale, n ap negosye. Men yo pa kab vin la pou yo ban n lòd nan pwòp peyi nou. Ayiti, an fen kont, se yon peyi souvren. Donk fòk pwodiksyon nasyonal la vin tounen yon reyalite. Erezman pou nou, Vale Latibonit, Plèn dè Kay, Bako Nwa, tout kote sa yo, nou gen ase tè irige e irigab pou nou pwodui tout diri ke n bezwen, tout mayi ke n bezwen, tout sa n bezwen. Nou kab fè pwa, nou kab fè yanm, nou gen tout kote. Erezman pou nou Ayiti se 5 pousan teritwa n nan ki aleta dezètik. Sa vle di nou kab plante tout kote. E jodi a yo fè diri rid montay. Donk an 3 zan, m kab pwomèt jèn yo ak ekip pa n nan sou pouvwa, n ap asire n ke nou pwodui tout sa pou n pwodui isit an Ayiti san ke n p ap enpòte. Lè w ap enpòte konsa, se an deviz w ap peye yo, an dola ameriken w ap peye sa w ap enpòte. W ap pale byen, w ap byen pale la. Goudou a ap kraze nèt. Enflasyon. Lè w wè polisye a, pa egzanp, lè m te ladan l, nou te konn touche 15 mil goud, mwen menm kòm komisè. Jodi a, menm si yo peye l 8 mil dola, se menm pouvwa dacha, se menm bagay la yo ka achte wi. Paske enflasyon an anraje. Donk, fòk pou enflasyon an pa anraje, fòk nou pwodui. Fòk nou sispann enpòte. Nou pa ka ap enpòte ze, salami, kokoye, bannann, diri, tout sa n kab pwodui an Ayiti, n ap enpòte. Fòk n mete yon fren a bagay sa yo. Epi fòk nou asire n ke nou pwoteje agrikiltè n yo. Agwonòm k ap tande n yo konprann. Lè w pran, tout moun ap di wi, yo pa fè diri ankò, nan vale Latibonit, nan bagay, diri Ayiti. Non. Etazini k ap bonbade n ak diri a, gouvènman ameriken an li menm, li sibvansyone diri lakay li a. Li bay agrikiltè yon pakèt kòb. Ki fè ke agrikiltè a li menm, li kab pèmèt li vin Ayiti, vin vann diri a a yon pri. E nan akò de Pari a, yo fè prezidan Aristide siyen ke 35 pousan diri ameriken an te konn peye pou l rantre nan teritwa a kòm taks, yo fè l desann li a 3 pousan. Jiska jodi a, se 3 pousan. Donk, ki konkirans, ki sa ou mande agrikiltè n yo fè, peyizan n yo fè? Kite zòn nan, kite vale Latibonit, kounye a men yo met gang nan kò yo, kite Plèn dè Kay, konstwi sou yo, epi rantre Pòtoprens. Vin fè bidonvil, vin fè geto, epi men rezilta a jodi a. Donk dezyèm bagay la, se yon politik reyèl de pwodiksyon e nasyonal. E twazyèm priyorite a m kab di w, se sante piblik e edikasyon. M panse ke youn pa ka ba lòt. E donk tèlman nou gen priyorite, m panse sante piblik e edikasyon, se li ki t ap twazyèm priyorite n. E aprè, lè n rezoud ti pwoblèm sa yo, nou kab pale kounye a la vrèman de devlòpman, nou pral mennen yon kanpay pa egzanp pou touris rantre ann Ayiti. Paske nou pa kab la nan Karayib la pou Sendomeng gen 52 pousan PIB l k ap vin de touris, oubyen Bahamas, 70% PIB l se touris, oubyen Jamayik, 30%, prèske 30% PIB l se touris. Nou menm nou la, nou pa kab fè yon dola. Epi w gen yon leta, yon peyi ki gen bèl plaj, ki gen tout bèl bagay sa yo, yo envesti sèlman 0.09% nan touris. Yo pran 40% de bidjè nasyonal nou pou yo peye Erik Prince. Yo rele l yon bidjè de gè. Ki sa w wè yo fè ak 40% bidjè nou an? Ki sekirite k genyen? Nou pèdi plis teritwa. Men 40% bidjè nou, ki 70% bidjè nasyonal la, erezman jodi a la, se kòb taks nou, bagay fiskal nou e dwanyè nou, ki ban n kòb sa a wi. Nou pran tout kòb ke Ayisyen ap swe lòt bò, fè bagay, ti kòb n ap voye pou paran, pou bagay sa yo. Ou takse l Erik Prince. Epi ou vle, ou panse ke w kab gon peyi e nan sitiyasyon sa a. Donk se sa yo ki t ap sanse priyorite nou, e se sa k ap priyorite nou lè ekip pa n rive sou pouvwa. E bon bagay, e nou pral antre rapidman nan lòt pati, lòt pati ki trè frajil la ki se sektè prive ensekirite, men avan tou ou konnen nou fon cho ki rele foulay. Ou konn cho a se foulay pa vre senatè? Ou konn cho a se foulay? Ebyen ou gon bèl fanm la ki ekri yon bèl mesaj la, li di konsa, ban mwen li di, di senatè Guy Philippe pou mwen, se ex li, li se Rodeline Jean, li di li sonje w. A yon foulay wap banm la. Wap banm yon foulay. Ou konnen fò n souri, fò n, fò n. Jan m konnen yon bèl fanm ta ekri w tap kite m jwenn li? M salye kèk zanmi m avan nou rantre nan lòt pati nou m konnen ki trè trè enpòtan. M salye kèk zanmi m, m salye Duken, m salye Tiwa Interstate Auto Center, 407 776 40 00, Tiwa pi gwo pwofesè Amazon ki genyen nan peyi a la. M salye zanmi m Guy Wewe, Lewa, e ti mesye Carel Pèd yo, m salye Cho Gogo a, nèg sa yo se afè pa m 100%. E m salye tout medya tradisyonèl yo nèt, Louko Désir, tout nèg sa yo, nèg m konn ap gade modèl mwen, e m salye yo e m ba yo respè. Epi nou gen El Caleton nan Tapachula nou mande jodi a pou moun yo al enjoy. E m salye AS Spirit e Bertho ki se zanmi pa w, zanmi pa m tou, e milyonè. Misye pa janm vle ban m lajan non, m pa konn sa m fè misye, sa m ga misye e Guy. Misye pa vle ban m kòb non. E m razè wi. E nou pral antre nan lòt pati ki trè trè enpòtan ke mwen absoliman jije ke pèp la bezwen e konnen, mwen konnen m ap kandida pou senatè Nòdès, donk m ap gen pou m senatè tou pou Nòdès. E m poko gen pati politik, men jiska prezan n ap gade pou n wè e pou n al enskri, paske fòk jèn yo met men nan pat la, e senatè. Ou konprann? Kòman ou wè senatè a menm? Lè moun senatè, sa yo fè? Eksplike m, kisa yon senatè fè menm? Fon ti fòme m, fon ti fòme m avan m ale. Èske si sèlman al lejifere oubyen sa w fè? M pa gentan fè yon jou non, yo te gentan pran m. Donk mwen, m pa gen eksperyans. Yo te gentan pran m. Donk ou pa gen eksperyans menm, zewo eksperyans. Oh my God, ou konnen fò n ri, senatè, fò n ri, pa gen chwa. Menm bagay, mwen menm m ap gen pou m ale la, m ap gen pou m pote boure ladann la, m pa konnen pou Nòdès, m salye moun Wanament, moun Fò Libète, e m ap di yo ke e mwen menm m ta renmen kèlkeswa e moun k ap gen pou prezidan peyi a, e pou bat pou konstwi plas Wanament la pou mwen. E an ka ou e pou bat pou konstwi l pou Wanament trè bèl, paske nou anfas Sendomeng la, Sendomeng tankou se limyè, nou menm nou se lannwit. Ou konprann, m ap renmen, m t ap renmen pou nèg yo konstwi Wanament, rebati Nòdès. E avan nou antre nan bagay ki trè serye, senatè, ou pa gon ti blag ou te konn bay timoun lontan, ou ka ban nou yon ti blag ba. Sa w konnen cho a che foulay. Nou, ou pral strese ak kesyon la. So ban nou yon ti blag avan strès la vini. M pa gen blag non. Nou tèlman fè lòt batay depi lontan, m bliye tout blag. Ou pa gen blag menm, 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 menm. Zewo blag. Ah tout blag ale. Semèn sa Ayiti nan bagay yo twò rèd pou nou. M pa gen tan, m pa sonje blag yo menm. Enben sa li ye. E bon nou pral rantre rapidman. E lòt pati ke nou pral antre la, m panse ki vrèman enteresan. Men avan m antre nan sa, gon kesyon m vle poze w mwen menm. Kesyon sa m vle poze w, papa m ki te mande pou m te mande w sa. Papa m di m konsa pou m di w, kòman Guy Philippe wè tèt li jodi a pandan anpil moun fè konprann se akoz de li menm, akoz de revolisyon ke l te fè an 2004 la ki koz tout gang sa yo nan peyi a. tout zam sa yo nan lari. Papa m di, kòman ou wè tèt ou pandan li menm li di li te temwen, li konnen anpil, anpil sa moun ap di, donk gen fanatik, gen moun ki pa fanatik. Absoliman li menm li pa dakò avèk sa. Men ou menm, kòman ou wè tèt ou lè w ap tande bagay sa yo, yon bagay ki fè peyi a si mal, gang k ap kraze peyi, k ap detwi moun, epi yo di se ou, se tout zam sa yo k lage nan lari jounen jodi a k fè sa. So kòman ou konprann sa? Zam sa yo, yo dir anpil, zam sa yo dir anpil, se yon pakèt zam ki gen. Kòman zam sa yo fè dire tou nèf konsa pandan tout tan sa? M ap di w premyèman, lè m te nan lapolis, tout kote m pase se lòd. M al Wanament, te gen pwoblèm sou fwontyè a, papa w konnen, m fè yon pakèt tan Wanament, m rezoud pwoblèm. Se paske m rezoud pwoblèm Wanament ke lè Lame Wouj, ki te yon gwoup ame pwòch de prezidan Jean Bertrand Aristide ap bay pwoblèm nan Site Solèy, yon ekip lòt gwoup, Lame Ti Manchèt, yon ekip lòt gwoup nan Dèlma 75, nan Dèlma 32, ap bay pwoblèm, yo rele m, yo mete m kòmandan Dèlma. Pou m fè menm travay ke m t ap fè Wanament yo. Mwen rive, mwen konstate, mwen wè pwoblèm nan, e nan Site Solèy ak Lame Wouj la, mwen netralize Lame Wouj. Donk, tout vi m se netralize, m netralize moun k ap enkyete popilasyon. Kounye a y ap pale de gang. Ou kwè lè yo t ap ame gang yo ak madam Lalin, ou kwè e nan prizon yo te mete m? E pa t touye yo te voye touye m Etazini? Kote m te ye lè yo t ap bay nèg zam? Kote m te ye lè yo t ap touye prezidan Jovenel? Kote m te ye lè yo t ap voye asasinen polisye nan Vilaj de Dye? Kote m te ye? Bon mezanmi yo pran m yo lage m nan yon twou fè nwa pou m mouri. Mwen tounen m vin jwenn peyi a gen gang toupatou. Kounye a se Guy Philippe ki responsab. Talè y ap di e mwen ki te tiye Jezikri tou. Bon kote m te ye? Bon nèg yo pran peyi yo kraze yo brize avèk entènasyonal la, yo ame yon ekip jèn gason paske yo mete yo nan kondisyon tèlman prekè ke yo oblije pran zam pou yo kab siviv. Sosyete a ak tout elit k ap dirije Ayiti yo, se yo k kreye gang yo. Se yo k met zam nan gang yo. Kounye yo fache paske lè m rantre a mwen di si m pran pouvwa a pou gen lapè, pou gen rekonsilyasyon, mwen p ap ezite bay yon amnisti. Men kòm yo pa konprann sa k rele amnisti a, yo tou rele yo di w Guy Philippe di l pral bay gang amnisti, sa vle di l pral libere gang. Sa vle di gang tout sa yo fè, yo fè l nèt. Ò, yo byen konnen ke amnisti pa vle di enpinite. Yo byen konnen ke tout peyi k nan eta, nan sitiyasyon n ap viv la, arive yon kote yo oblije bay amnisti pou rekonsilyasyon an kab fèt pi vit. Mwen m pa, tout moun ka di Guy Philippe se youn nan ra politisyen yo kab di k pa nan gang. M se yon ra nèg ki pa t la lè yo t ap bay gang zam, m pa t ann Ayiti. M te deyò. Yo te voye m al mouri. Donk pa gen yon moun ki kab di m te la lè Babekyou, lè Izo, lè tout moun sa yo t ap vini. Men jodi a m di lè m konstate nan eta m wè peyi a, jan yo kraze peyi m, mwen di Youn nan bagay pou yon chèf deta serye fè, se wè si l ap bay yon amnisti, si l ap ofri yon amnisti. Nelson Mandela aprè 27 an prizon, yon rejim apartheid ki tiye yon pakèt nwa, dè nwa, dè milye e dè milye de nwa, dè milyon menm. Kan l pran pouvwa, e pa amnisti l bay? Li bay amnisti pou l kab sove peyi l, pou l kab kenbe lapè, pou l fè rekonsilyasyon nasyonal la vin yon reyalite pou Afrik di Sid avanse. E de fèt, l ap avanse. E si n ap eseye rete sou menm dosye amnisti a, m poko vle rive la non. Ki se pwòp moun pa l. Lè l pran pouvwa a, se amnisti l bay. L oblije bay amnisti. Nou menm ki nan Amerik Latin nan, nou konnen prezidan Santos, Kolonbi, oblije bay FARC amnisti pou lapè te kab renye, pou yon seri bagay kab fonksyone. Nou menm ki Repiblik Dominikèn, nou konnen prezidan Don Antonio Guzman. San m pa dekoupe w senatè, ou konnen gen anpil jèn ki la, gen anpil moun tou ki aje, ki pa konprann kisa amnisti a ye. Èske ou ka dekòtike mo a? Paske gen anpil moun k ap di amnisti, amnisti, yo defini l trè mal. Dekòtike l pou nou epi m ap tou poze w yon kesyon pandan w ap tou dekòtike, eksprè w fè. Eksprè yo fè. Moun ki nan radyo yo. E pa pèp la non. Podyab jèn yo ka pa konprann, pèp la ka pa konprann. Men moun ki nan radyo yo k rele anmwey Guy Philippe nan gang, Guy Philippe di l ap bay amnisti. Eksplike nou, eksplike nou sa. Amnisti m ap pale w la, se pa sèl pou gang a sapat la non. Amnisti m ap pale w la, se yon amnisti m ap bay tou pou gang a kravat yo. Paske se gang a kravat ki kreye gang a sapat. E lè m pale de amnisti a, men kisa amnisti an ye? Li pa enpinite. Amnisti an di ou fè peyi a mal. Ou te vòlè kòb Petro Caribe a. Ou te vòlè kòb rekonstriksyon Ayiti a. Ou te minis, ou te vòlè kòb. Ou te prezidan, ou te vòlè kòb. Ou te premye minis, menm bagay la. Ou te gang, ou te tiye moun, ou te kidnape moun. Ou te fè mal, ou te vyole moun. Nou di w, ou fè leta mal, ou fè peyi a mal. Men, nan yon entansyon pou nou fè rekonsilyasyon an vin yon reyalite pou lapè, Si w te fè se 20 tan pou yo te ba w pou prizon, nou kab ba w 10. Mwayenan ke w ede n konprann pwoblèm nan. Mwayenan ke w di nou kote w te jwenn zam sa a. Kiyès ki te di w kiyès pou kidnape? Ki bò, lè w kidnape l, ki kote w te mete l? Ki moun ki te kanpe dèyè do w k ap pran lajan epi ba w yon ti bagay? Ou menm ki te vòlè kòb Petro Caribe a, ou menm tou m k ap ba w amnisti. Ou pral di m kounye a la nan ki bank ou met kòb la? Kòman n te vòlè kòb la? Kot rezo a ye? Pou pwoblèm sa yo pa retounen an Ayiti ankò. Ou menm ki te patisipe nan touye prezidan Jovenel. M kab ba w amnisti, malgre krim ou fè a se yon krim enpadonab. Men ou pral di m kòman ou te fè rantre ladan l. Kiyès ki te envite w ladan l? Kiyès ki te ka bay kòb pou yo asasine prezidan? Ki moun ki bay lòd pou asasine prezidan an? Donk, se sa k rele amnisti. Si w t ap pran 20 tan, yo ba w 10 an, yo ba w 15 an. Se yon rediksyon de pèn li ye. Li pa tankou se yon enpinite, moun nan fè tèl bagay, l ale. E poutèt sa ap gen plizyè komisyon. Komisyon jistis, komisyon verite, komisyon pou moun ki viktim yo, pou yo ba yo sa y ap ba yo a, komisyon rekonsilyasyon. Donk se sa k amnisti. Tout peyi fè l, Lafrans fè l, Lèzetazini fè l avèk prezidan Jimmy Carter. Donk poukisa nou menm yo panse se barbar nou ye, se kriminèl nou ye, yo vle pou tout tan pou peyi a nan kawo, epi pou blan an tout tan kanpe la, nenpòt ti anplwaye anbasad amerikèn rele yon prezidan, prezidan pise sou li. Sa bagay sa yo pap fèt ankò. E se devwa yon chèf leta pou l fè rekonsilyasyon an vin tounen yon reyalite pou lapè piblik retounen nan peyi a. Fòk gen lapè. Yeah, fòk gen lapè. Epi gon moun ki te di m pou m te mande w pou li. E gon patnè k salye w wi. E patnè k toujou ap pran pòz milyonè. Ou konnen, chwa e foulay, fò w ri, ou pa ka twò bagay, fò w ri wi. Janmsotba salye w frè mwen. E ou konnen, li pa, li salye w. Wè, li salye w, misye di m donk li salye w. E ou konnen, lemond, tout moun kanpe la, prèske e twa ka nan peyi ap gade, pou m pa di peyi a nèt, paske nou a 54,7 mil moun live. Donk, se ki vle di, se yon chif ki trè, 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 trè gran. E anpil moun ap gade w. M ap retounen egzakteman kote nou te ye a, pou m di w ke admettons ke ou fin bay yon nèg tankou Babekyou e lòt mesye yo, ou fin ba yo amnisti epi yo fè yon bagay ki trè grav, èske w ap ka arete yo, kòmsi w ap arete yo, w ap arete l? Men nan amnisti a, se di w di w renonse a tout dezòd, ou renonse a tout mal ou te konn fè peyi a. Kounye a w pran konsyans, ou piblikman fò w konfese sa w fè a, pou w di w p ap janm fè l ankò. Se sa k amnisti a. Ou konnen gen moun nan pwosesis amnisti an Afrik di Sid ou o Rwanda ki tiye tèt yo? Paske pwosesis amnisti an pi difisil ke sa moun panse. Gen terapi ladan l, gen kote yo frape w, yo frape konsyans ou. Egzakteman. Donk, mwen menm mwen panse, mwen te konvenki, nenpòt jan, fòk chita pale a fèt. Nenpòt jan, fòk amnisti an bay. Yo ka rele l jan yo vle. Semèn sa a m wè gouvènman yo, yo ap pale de li, men yo di w ti dyalòg, ti bagay. Gade yon dezòd yo sot fè Mirebalais. Paske yo pa swiv bagay la. Paske Leta ayisyen pa pran responsabilite l. Leta sipoze pran responsabilite l e fè bagay yo jan yo sipoze fè l. Ok, yon kesyon m vle poze w. Èske w panse ke Leta ayisyen pwisan? M vle pale de militèman palan, nan moman n ap pale la. Wè, yo pwisan pou yo kraze etidyan, yo pwisan pou yo touye ayisyen parèy yo, yo pwisan pou yo fè abi. Èske w panse gang yo pwisan osi militèman palan pou yo nan moman n ap pale a la? Mwen panse ke gen gang an Ayiti toujou, gen tout dezòd sa yo an Ayiti, paske pi gwo chèf gang nan se Leta ayisyen. Pi gwo chèf gang nan se elit, elit ekonomik Ayiti a, elit politik Ayiti a, se premye minis lan, se yo k gang. Depi w wè w nan yon leta pou gang pandan 5, 6 an ap kontwole tout teritwa sa yo, ap fè sa yo vle, pèp ou pa kab mache, anyen pa kab fonksyone, Bon, se la m te vle rive, se la m ta pral rive, paske m te vle kòmsi pou w eksplike, paske m t ap tann pou w te di m men sa k pwisan, men kiyès ki enpwisan, kounye a pou m te ka wè balans lan. Men nèg yo se ansanm yo ye. Nèg yo se ansanm, se yon sèl gang. Ou panse si yo vle fè eleksyon, si Alix Fils-Aimé vle fè eleksyon, paske fòk gen sekirite anvan w ka pale de eleksyon. Si l vle fè eleksyon, se yon kout fil l ap fè, epi tout bagay ap anfòm wi. Bon e li k met moun yo deyò, l ap rele kèk boujwa k zanmi l, kèk patwon l, l ap rele anbasad amerikèn, l ap rele tout moun ki chèf gang yo, l ap di yo kalme yo. E sa sèlman pou l fè. Ok, e men gen anpil akizasyon e kòmandan Guy Philippe ki toujou fèt sou do w e pandan plizyè ane ant politisyen, biznisman ak gwoup ame, anpil akizasyon ou konprann toujou fèt sou do w, sa k ap di Guy Philippe se blan k voye li. E tankou lè m pale de akizasyon, jan moun wè w, kòmsi jan moun wè w, èske Guy Philippe k ap pale kounya la a, Tankou blan k voye l? Kòmsi, absoliman, tankou lè moun di e blan ki voye l, sa se travay blan l vin fè, kòman ou wè sa, ou menm, antanke moun ki toujou ap pale trè mal de entènasyonal la, epi moun yo di se blan ki voye w. Donk kòman w konprann sa? Ou pa konnen sa k rele, kòman w rele reverse psychology? Donk, y ap jwe nan may moun, y ap bay moun manti. Ban m ba w, brother, blan voye m. Blan renmen m konsa, m se pitit blan. Jan y ap di l la. An 2004, m fè tout travay sa pou pèp mwen ak pou peyi m. Pèp mwen aklame m toupatou. Epi yo tout met tèt yo ansanm, yo soti pou yo asasinen m, touye m, m oblije kouri al viv Okay. Blan renmen m konsa, m al nan eleksyon, m senatè. Yo pa ezite yon minit. Se t ap pi bèl bagay pou blan. Yon senatè tankou Guy Philippe, dayè nou konnen, kan m te rive nan palman, m t ap yon gwo chèf anndan an, bagay. Donk afè blan t ap mache. Alò pou blan oblije kidnape m. Ariel Henry ale dènyèman la, tout pèp reklame m. Blan, li menm ak tout ti bagay yo la, yo pran ka pete, yo pran ekip ti vòlè, yo met sou pouvwa. Tèlman blan renmen m. Donk nenpòt moun ki kab fè yon analiz, yon moun ki kab wè bagay yo, y ap wè verite. Ankò yon fwa m di w se lajalouzi. Yo pa kab aksepte ke m fè sa m fè yo. Yo pa kab aksepte m sot nan prizon, yo tout t ap dòmi, ke yo anba janm yo, yo tout te pè, Ariel Henry te wa, m parèt m chanje sitiyasyon an. M parèt pèp mwen kwè nan mwen, pèp mwen swiv mwen. Se sa wi yo pa kab la. Yo jalou, yo anvyè, yo anvi Guy Philippe, men yo pa ka Guy Philippe. Paske vant yo mou. Paske yo visye. Bon, se sa k diferans lan. Ou menm ou konn trè byen ak ki moun w ap pale. Men m vle rete trè pwofesyonèl avè w jiska dat. Pita la nou pral poze ti kesyon trè banal tou. Lè m di kesyon banal, paske moun yo kesyon konn pran pou banal yo, se sa tout moun konprann. Men se sa moun yo pa konprann nan kominikasyon. Sa w rele banal la, anpil moun se li l konprann. Se, ou konprann, lè w pale an kòd, gen moun ki pa fin konprann kòd politik la. Men m vle poze w yon kesyon trè nòmal pou m di w ke pandan anpil jèn kòmsi kite peyi Dayiti, ale Etazini, Sendomeng al pase mizè, e moun sa yo, Flasher, thank you, moun sa yo, thank you Flasher, thank you, thank you, e moun sa yo gen yon konesans, moun sa yo gen yon sajès, moun sa yo gen yon lanmou, moun sa yo nòmalman yo fòme lakay yo, etidye lakay yo, epi al pase mizè Etazini. Donk ou menm nan tèt pouvwa ki garanti e kòman ou santi w lè w ap wè moun sa yo k ap pran imilyasyon sa yo e 100 jou Guy Philippe sou pouvwa, kisa w t ap pote kòm chanjman a jèn ki kalifye, de jèn ki gen konesans? An en mo kòman ou wè jenès la ou menm, ki ankadreman ou gen pou jenès la otomatikman ou pran pouvwa a? Ou di 100 jou. 100 premye jou yo se sekirite k ap priyorite. Sekirite, sekirite, sekirite. M p ap bay jèn yo manti. Pou m di jèn yo kite Sendomeng, kite Chili, kite Brezil, kite Etazini vin Ayiti, fòk nou kreye anviwònman pou yo tounen. Nou pa kab di yo tounen pou yo vin nan yon lanfè ankò. N ap kite, n ap kreye anviwònman pou yo jwenn inivèsite, bon jan inivèsite, pou yo jwenn lopital, pou yo jwenn touris ap rantre, gen travay, pwodiksyon nasyonal ap fèt, gen travay, n ap mekanize agrikilti nou, n ap fè tout bagay sa yo pou n kreye anplwa. Men si nèg la w di l kite peyi a vini epi lè l vini e non lanfè ankò l ap vini. Donk se devwa nou pou nan 3 premye ane yo, m p ap di 3 mwa, nan 100 jou non, nan 3 premye ane yo pou n kreye kondisyon, anviwònman, atmosfè pou nèg yo vini. E pou yo vini fò n kreye anviwònman pou moun ki gen lajan nan entènasyonal la, pou moun ki gen lajan an Ayiti anvi envesti. Ou pa kab nan yon peyi, chak fwa ou pran kòb ou ap envesti, ou pèdi l. Ou fè yon kay, yo vòlè l. Ou achte yon tè, ou wè l te gen nenpòt 50 mèt, 100 lòt moun di se pou yo l ye. Fòk Leta a serye. Fòk moun ka gen konfyans nan Leta. Donk fòk nou fè travay sa yo avan pou n di jèn nou yo, oke kounye a la peyi n pre pou nou rantre, sispann pran imilyasyon. E sa kab pran 3 zan. Se konsa m mete l, se konsa m wè l, m wè omwen n ap tann 3 zan pou nou jwenn Ayiti. Paske pou touris la rantre, se yon pakèt enfrastrikti woutyè pou nou fè, fòk gen bagay otèl ki fèt, fòk gen antrènman ki fèt, fòk gen yon seri de bagay ki fèt. Pou agrikilti nan pran vitès li, l ap pran 2, 3 zan. Donk m p ap kab di w se nan 100 premye jou yo ke jèn yo ap kab retounen imedyatman lakay yo. M kab pwomèt yo ke nou pral travay pou nan 3 zan nou kreye kondisyon. Nou kreye richès, nou kreye tout bagay pou yo tounen e viv lakay yo tankou moun avèk dignite. Eske Guy Philippe, bon, nan moun ap pale anpil, Guy Philippe kandida, woy, woy, kòmandan vini, papa tounen, men chèf la, men kòmandan. Lè moun yo wè w, moun yo emosyone, moun yo rele anmwe, menm jan yo fè l pou anpil moun ki yo fanatik yo osi. Eske Guy Philippe kandida? Mwen, mwen di depi gen eleksyon k ap fèt, depi gen sekirite, m ap kandida. Men m pa pral, kòm yon lidè responsab, m pa pral di pèp mwen, Men ou di, atan, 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 atan chèf la, atan chèf la, ou di depi gen eleksyon. La! Depi gen sekirite. Depi gen sekirite e depi gen eleksyon. P ap gen eleksyon. Pa okipe nèg yo k ap pale, pa gen eleksyon k ap fèt la non. Men kanpay ap fèt. y ap blanchi yon lajan. Yo sot blanchi, yo sot blanchi kòb referandòm nan. An bon, yo sot blanchi kòb referandòm nan. Yo sot blanchi, sa w wè yo fè avè l? Yo sot blanchi la 40 pousan bidjè a. Men gen moun k ap fè kanpay nan lari a wi. E blòf y ap fè, y ap pase moun nan tenten kont referandòm nan, kont sekirite a. Ann antann nou. Kote 1 milya 100 milyon dola yo sot debloke pou sekirite ane sa a? Kisa w wè k fèt nan sekirite? Alò, nèg sa yo pa janm fè anyen, se yo panse yo pral fè eleksyon? Si w wè yo dèyè fè eleksyon, se pou yo kreye kondisyon pou yo fè yon masak, pou yo kenbe pouvwa a, oubyen pou papa yo blan, pran yon pretèks, jwenn yon pretèks, tankou yo te jwenn lè yo te asasinen prezidan Vilbrun Guillaume Sam, epi yo vin okipe Ayiti a an bòn e di fòm, fin vòlè tout sa n gen nan sousòl nou, aprè y a rale, yo kite n avèk yon dezè. Se kondisyon y ap kreye pou yo toujou fè dezòd, toujou kenbe pouvwa yo wi. Se nou menm jèn, nou menm Ayisyen k renmen Ayiti, pou nou òganize n tou, pou n deraye machin sa a. Paske fòk nou òganize nou. Yo menm yo met tèt yo ansanm aktyèlman. Sistèm nan gen 8 kandida wi a la prezidans. 8 kandida. Tout se sistèm nan. Tout se tchoul blan. Tout se restavèk. Men lòt de twa grenn swadizan Ayisyen on ti jan renmen yo, fè konfyans, yo chak tèt yo tèlman gwo, yo deja konnen yo chak prezidan, yo refize konprann ke gen nou menm, nou twa oubyen nou kat, fòk nou met tèt nou ansanm pou n kab deraye sistèm sa, ansanm ak jenès la, ansanm ak pèp ayisyen an. Men tout vle prezidan. Tout s on foli prezidan. Kounye a nou prale, nou prale trè banal kounye a. Nou prale trè banal paske banal la, banal la, pèp la konn bezwen banal. Paske banal la konn se li pèp la bezwen tande pou yo konn sa y ap fè. Nou prale banal e dirèk. Admettons ke sistèm sa pa fè eleksyon. Pa gen eleksyon. Yo fè monte desann, kandida, woy, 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 pa gen eleksyon. Èske pèp la ka konte sou Guy Philippe 2004, Guy Philippe 2000 la, ki pou di kòm nèg y ap ranse a pèp la, n ap pran, n ap pran, n ap pran pouvwa a nan men yo avèk revolisyon? Èske pèp la ka konte sou ou? Gen 2 senaryo. Gen 2 senaryo. M p ap di si, nèg yo p ap fè eleksyon ane sa a. Manti, yo pa ka fè eleksyon ane sa a. Senaryo a, yo pral di w Alix Didier Fils-Aimé pa fè sa l gen pou l te fè, blan an vin la, OEA vini, caricom vini, yo rele tout pil kowonpi yo, tout ti vòlè yo, se toujou yo menm, epi ou wè yo fè yon lòt gouvènman, bagay, nou ba w 1 an ankò, 1 an edmi pou fè eleksyon. Sa se yon senaryo. Nou tout nou pè, nou foure ke n anba janm nou, sa fini. Gen yon dezyèm senaryo ki posib, e li ki pi fasil. Ke pèp la pran konsyans, ke nou ame tèt nou, ke nou fè yon fòs de rezistans, e nou debolonnen sistèm nan. Se sa k pi fasil, se li k plis kab fèt, il suffit ke nou mete moun ki vle batay yo nan kondisyon pou yo batay pou Ayiti. E m si gen anpil Ayisyen. Li pa oblije mwen menm ki kòmandan nou, men sa se analiz ke m fè. W ap wè, w ap sezi wè konbyen Ayisyen k pre pou batay. W ap sezi wè konbyen polisye ki anndan polis nasyonal la ki anvi vin batay pou peyi l. Konbyen militè k anndan lame Ayiti ou wè k la. Konbyen? Paske enstitisyon yo pwostitiye tèt yo. Men se pa grenn polisye k ap batay chak jou epi k ap mouri epi y ap maltrete yo a non, ki pa menm ka touche byen yo non. Se pa grenn militè yo non. Se enstitisyon yo nan tèm wo eta majò, se yo k vann peyi a wi. Se pa ti polisye k ap batay yo non. Donk w ap sezi wè konbyen polisye k ap rejwenn yon mouvman pou sove Ayiti, konbyen militè k ap rejwenn yon mouvman pou sove Ayiti. Il suffit ke yo konprann ke se pa yon jwèt, ke yo wè se yon bagay serye k ap fèt. Paske nèg la pa ka, ou pa ka bay nèg la, bay ti djòb li genyen an, lamizè pa dous, epi li pa wè anyen serye k ap fèt. Donk fòk nou met tèt nou nan kondisyon pou nou batay pou Ayiti. Èske n vle batay oubyen èske n pa vle batay? Se kesyon sa a pou nou poze tèt nou. Tout Ayisyen pè. Non, pèp la, pèp la, pèp la, pèp la sou batay. Ou pale ak Washington. Wi, yo di w, yo di w, yo di w, yo di w, yo. Pèp la sou batay kèk tan. Men pèp la sou batay, men l poko ka batay, paske fò l santi w ka pwoteje l. Fò l santi ke moun li dèyè l la kab pwoteje l. Ou pa t wè jan pèp la te kouri dèyè kòmandan Samuel, Kanapevè? Paske yo te santi kòmandan Samuel gon fòs ki ka pwoteje l. Donk pèp la fòk nou mete l nan kondisyon pou l batay. Moun ki vle batay yo, pou yo batay pou Ayiti. Men nou ka bay tèt nou manti, wi, sa blan. Prezidan, ou pase. Prezidan, ou drible m wi, ou drible m wi. M ap tann gòl la la, ou poko janm reponn jan m bezwen l lan, ou drible m wi. Pow! Ap ou voye boul la kònè. Fap! Ap ou pa tire l nan kan. M ba w 2 opsyon yo wi. M ba w 2 opsyon ki ka genyen. Paske eleksyon p ap fèt. Se oubyen sistèm nan ap repran pouvwa l avèk yo enpoze yon lòt moun, oubyen pèp ayisyen an, jenès la, e nèg ki konn batay yo, n ap met tèt nou nan kondisyon, nou ame tèt nou, nou batay pou Ayiti. E de bagay. Sinon, n ap ret ap plenyen. Men tout Ayisyen anvan w pale yo de batay, kisa Washington di? Èske blan an ap vle l? Lè blan ap bonbade Iran, yo tiye 175 ti elèv lekòl. Yo lage yon premye misil, yo lage yon dezyèm misil. Yo te mande Ayiti, sa w panse n ap fè a la? Yo di w se pou enterè yo. Lè Izrayèl kraze Gaza, kraze Liban, dè milye, dè santèn de milye inosan ap mouri nan figi tout moun, timoun, 35 pousan ladan yo e timoun. Yo te mande moun avi yo, y ap batay pou enterè peyi yo. Rwanda k ap atake Kongo konsa, e k ap fè tout pil dezòd sa yo Kongo, y ap batay pou enterè, yo te mande moun otorizasyon. Nou menm chak fwa pou n batay pou peyi n, o wi, sa blan ap di, wi, bagay, ou konnen, kòman bagay yo ye? Bagay la jodi a l klè. Èske n vle batay pou Ayiti ou èske n sou blòf? Èske n anvi batay vre oubyen èske n pè? Klè. Paske Guy Philippe pou kont li pa gen yon bagèt majik. Non, ou pale bèl. Ou pale bèl. E maji. Non, ou pale bèl. Men, si nou avèk pèp la, si jenès la kanpe, m ba w garanti n ka deboulonnen sistèm sa a. Wè. Bon, sistèm, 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 se yon mo kòmsi m tande anpil e ki ban m bon jan pwoblèm. Men avan tou, m vle poze w yon kesyon trè frèch. Mwen eksplike w kisa sistèm nan ye. Sistèm nan egziste wi. Pa okipe moun ki di w sistèm, sistèm, sistèm. Sistèm nan egziste wi. Sistèm nan m di w li se gwo anbasad yo, kòm kapitèn anbasad amerikèn, se elit politik nou an, elit ekonomik nou an, e yon ekip ti sousou k bò kote yo. Se yo k akapare pouvwa, k kenbe pouvwa a depi plis ke 40 an. Se yo k elit la, se ONG yo. ONG yo tout la a k ap fè nou vin depandan plis chak jou, chak jou, se yo ki sistèm nan. Fòk nou kontwole ONG, ONG pa kab an Ayiti, li fè sa l vle. Non, li pa bon, li pa bon. Fòk gen kontwòl. Men kounye a kesyon m vle poze w, yon kesyon ki trè frèch. Ou konprann, e m pa konnen si w ap tande m trè byen la. Kisa w konprann kòmandan Guy Philippe de retou prezidan Michel Joseph Martelly nan peyi a? Mwen konprann li menm jan lè Jean Claude Duvalier te rantre nan peyi l, se yon Ayisyen li ye, li vle vin nan peyi l, li gen dwa vin nan peyi l. Tankou prezidan Aristide te tounen, e lè sa m te pale tou, m di prezidan Aristide se yon Ayisyen li ye, li vle tounen nan peyi l, li tounen nan peyi l. Prezidan Martelly se yon Ayisyen li ye, li tounen nan peyi l. Kounye a, si lajistis ayisyèn gen yon pwoblèm ak prezidan Martelly oubyen Privè, nèg sa yo, se a lajistis ayisyèn ki pou fè travay li. Men nèg la se Ayisyen li ye, okenn moun pa kab di l pa vin an Ayiti. W ap pale byen, w ap pale bèl. Donk, kounye a, si w poze m kesyon pou kesyon politik, kòman m wè l politikman, m pa konnen. Wè, ou ka tou fè alizyon, wi, l ap trè bon pou nou, ou ka tou fè gòl la, fap, ou tire nan kan an, m ap tann ou, wi. Mwen di w talè a la, gen peyi ke l merite. Tout pèp gen gouvèneman ke l merite. Si pèp ayisyen an vle, e l te wè prezidans Michel Martelly, li te wè prezidans Jean Bertrand Aristide, li te wè prezidans Privert. Si pèp la kontan. E koneksyon kòmandan an pa fin kòdyòm non. Entènèt kòmandan ap ba yon ti pwoblèm tou piti. Ou konprann?